Yo fè seremoni Bwa Kayiman pase pou sa l ye a, yo tiye Boukman nan istwa, nan istwa nou kòm pèp. Yo tiye nou Boukman nan istwa nou kòm pèp. Pa t ap janm gen yon Jean-Jacques Dessalines si pa t gen yon Boukman. Non, men pa sèl Pa t ap janm gen, pa t ap janm gen Tunèp Delpé, jan w ap di l la, pa t ap gen Boukman. Boukman yo touye, yo touye tout ewo de lendepandans yo. Wi, non, men, ou pa janm wè legliz reyini vre, kote yo reyini, yo reyini jèn yo, pou yo ap pale yo de istwa peyi a. Paske tou bònman, pastè, yo mennen gon batay ki fèt anti vodou. Mwen menm m pa konn anyen de vodouyizan an tèm de rechèch, m pa fè de sa. Men bon sans mwen banm, vodou, si n pran vodou nan esans jan ansèt yo te pran n nan, kòm on mouvman de revolisyon, jodi a n pa t ap la. E sa fè yo relve vodou a o ran de la relijyon pou yo tiye l menm. E tout goumen w wè ki fè zansèt nou yo pa gen respè pou ceux qui sont chrétiens, se paske tou bònman zansèt nou yo te marye goumen an avèk de lwa vodouyèsk jisteman ki te kapab lege ti bout tè sa pou nou. Donk lè w pran seremoni Bwa Kayiman, tankou jodi a, m toujou di l, jèn k ap tande emisyon sa oubyen ki patisipe nan plizyè konferans deba, paske m konnen gen anpil aktivite jenès ki fèt, nou dwe enspire de foug lanmou patri te anflame mesye sa yo, notamman Boukman, jodi a pou nou fè yon lòt seremoni Bwa Kayiman. Yon lòt seremoni Bwa Kayiman kote n ap poze evidamman pwoblèm sosyete a, otreman di pwoblèm klas la. Wi Roudy, m ap mete yon ti bemòl. E sa n ap fèt la, li prèske similè pa rapò a sa nou t ap viv deja. Men la sèl diferans, Roudy, la nou gentan kwit. Wè la, e alepòk, si te gen tout evolisyon teknolojik sa yo pastè Lako, li t ap pi difisil pou nou. Lè m di w nou kwit lan pastè Lako, sa vle di nèg la li menm, li konnen l ap preche w larezinyasyon. Sa vle di ou pa gen dwa, ou pa gen dwa defann tèt ou, ou pa gen dwa revòlte, men sa Jezi vle, men sa l pa vle. Nèg la vin rive yon kote li kwit. Men lòt, il fut un temps, fò w te jwenn moun nan fas a fas pou l te di w li, men avèk yon telefòn nan men w, kounye a w ap pran, ou konprann? Sa vle di w ap kraze lespri w, w ap kraze tenpo w. Men Boukman pase mati. Pa bliye yo koupe tèt Boukan, e Boukman. Non, tande, yo mete sou yon pye, sou yon bout bwa pou moutre esklav yo. M ap eksplike si n oze fè sa. Non, tande, m pa di se te yon bagay. M p ap di ke misye se te yon, li te pi fasil pou li. E pa sa m di non. Men kontèks sa kounye a la, ou di. Okontrè, kontèks sa pi fasil. Non. Finalman gen konsyans. Ou konn sa fè l pi difisil, ou di. Laprèv an è grand. Poukisa e legliz yo gen plis moun ke si ou ta lanse yon manifestasyon pou nou soti nan sa n ye a la? Non, se, non, men fè diferans lan. Non, men, sa vle di, si w di, gade, gon seri de legliz la, pastè Lakou. Sa vle di, si w ap lanse yon manifestasyon, fò yo menm yo pa ta fonksyone. Non, men, fò yo menm yo ta antre ladan l. Non, men m dakò avè w on bò. Men m pral di w, kontèks la pi fasil kounye a, si e sèlman si gon minimòm de konsyans. Donk, pou n te fè seremoni Bwa Kayiman, fò n te moute nan Nò pou n al reyini. Jodi a, vye avèk teknoloji a, gen Google Meet, ou ka prete mete, ou ka prèske mete 100 moun nan apèl konferans pou n ap fè deba. Jodi a la, letan m ta deplase pou m rive Sent Sizàn, m pa bezwen fè l. M ka reyini yon gwoup Sent Sizàn la pa apèl konferans. Kounye a, sa n bezwen, nou bezwen de jèn gason nan dimansyon Boukman, nan dimansyon tout nèg ki te fè seremoni Bwa Kayiman an, ki vle pou n avanse. Li pi fasil, m konprann ou gon lòt kote pa rapò ak misyon legliz gen anndan sosyete a, ankraj ki gentan genyen an, li vin rann yon ti jan difisil, men pa rapò a teknoloji yo, si n gen de moun, paske mouvman, Mèt Pyè, mouvman pa bezwen 200 moun pou l fè l. Laprèv, Kiba fèt a 220 moun. Non, m dakò, wi. M dakò. Se 60 moun ki reyisi Kiba. E ki fè Kiba jodi a se yon zòn de referans ni pou touris nan kesyon medsin tou. Se 200 moun ki fè l. Donk nou pa bezwen anpil moun, nou bezwen yon minimòm, yon krèm ki pou gen konsyans e ki pou dakò sou yon bagay, youn p ap trayi lòt. E se sa nou bezwen nan peyi a. E di, e sa fè m toujou di nan tout peyi, se yon elit entèlektyèl la, se li ki oryante, men kiyès ki elit? Elit e pa 250 mil moun. Se yon krèm nan sosyete a ki di, ki chita, k ap reflechi, k ap rezone, tankou jan w konn toujou ap di Lèzetazini, ti linèt. Ou sonje epòk lè World Trade Center kraze, m ap grandi yo di w, tout ti linèt yo pa t vini jou a. Sa di, de krèm sèvo, se yo, yo pa t vini. Ebyen menm jan an tou, elit la se de krèm, men ki sou yon echantiyon anndan sosyete a ki chita k ap reflechi, k ap oryante lavi nasyonal. Se ke jodi a nou pa genyen nan vokasyon de lelit la, e Plasmas di sa, elit nou genyen yo, se de moun ki pran pozisyon an fonksyon de enterè mèt yo. Non men se la ou di Jean Genel di w la, bagay la li menm jodi a li pi difisil pou nou. Paske lè w pran legliz ki ap legliz pwotestan, legliz katolik se moun sa yo plis reyini moun. Yo menm moun ki ap dikte moun yo, li deja gen mèt li. Paske mèt li, li gentan gen kat CIA l nan pòch li, li gentan gen ti kat diri l nan pòch li, ble l nan pòch li, manje l, e l gentan tout fanmi l, e yo gentan pwomèt li lè timoun li fini li pral etidye lòt bò. Kisa pou nèg sa fè? Èske nèg sa l ap, e menm lè ou rantre lan seminè a, nèg la vini, l mete nan tèt ou, Izrayèl, Izrayèl, Bondye Izrayèl la, l fin pale Bondye Izrayèl la avè w, e kòmsi ou menm, Bondye a li menm, li jete kilti w, li jete sa w ye antanke moun, di w ankò ou asepte Jezi a, ou pa moun ankò, ou sanse dèt moun. Men, Izrayelyen an li menm, jodi a, an depi de istwa de la Bib la, men li gen kilti l. Èske w di la? Li gen mès li, li gen koutim li. Men èske jodi a, ou ka wè yon seri, èske jodi a Leta li menm tou, li egzije moun ki ap fè lekòl tewoloji yo, ki pou prèt yo, ki pou pastè yo, oubyen pou ougan yo, m pa konnen, èske l egzije moun sa yo, fò moun yo etidye kilti lakay yo, e fòk yo transmèt li, e fòk yo pataje sa yo rele sivis la, epi e moun yo, timoun ki nan lekòl dominik, leson dominikal n ap kreye yo, èske timoun sa yo, Jenèl, gen lè k rive, yo di, bon, jodi a, nou pral pale de konstitisyon avè w, nou pral pale de dwa avè w, nou pral pale kòmsi de agrikilti avè w, èske yo fè l? Istwa Madoche, Estè, Paske moun yo pran yo, se yo mete yo lan istwa, yo mete yo kòmsi yo ba yo yon piki dwòg, yo fè yo konnen ke se Izrayelyen yo ye, depi yo vin la, yo pa Ayisyen ankò. Yo pèdi kilti yo, Jenèl. Kounye a nou vin rive yon kote, nou vrèman akiltime, ki moun k ap fè yo pèdi? Moun sa yo, se yo menm ki gen gwoup de moun sa yo avè yo, tout jounen, y ap andoktrine yo. Men kounye a ou menm, lè w bezwen fè yon bagay anndan sosyete a, kòman w pral fè fè l? Paske gwoup de moun sa yo, yo gentan vann deja, se de vendi ke yo ye. Se pa moun ki nan bagay enterè peyi avè w. Ki gen moun k ap, e se yo menm ou bay, anpil moun bay zòrèy yo. Jodi a w ap wè ki premye bagay yo di w. Yo di w konsa ke mwen pa nan politik, kretyen pa fè politik. Men kounye a lè yo rive kote ye la Ozetazini, men la politik se afè kretyen li ye Ozetazini. Pou moun la prezidan a la dènyè minit, se moun sa yo pou mobilize pou di w men ki bò yo pral ba w vòt. Men nou menm lè nou vin lakay nou, nou toujou mawon, nou toujou gon mèt, nou toujou depi bagay la bon pou nou, menm lè l pa bon pou lòt la, nou di se Bondye k beni nou, lòt la pa dwe beni, paske nou pran Bib la, nou mete l yon sèl bò. Men ki peyi mèt la? Pou kò yon pastè ta fè pou pa ta goumen pou peyi l gen travay, pou moun lakay li al travay, pou moun nan ganye dinite l, paske lè moun ap travay yo ganye dinite yo. Jodi a kisa yo fè nou? Byen ke vre nou menm nou pa konn. Pastè konnen ki ekri m la di si tout pastè te tankou peyi a te sove. Wi, nou pa konn anyen twòp jenèl nan vodou a, men gen de kilti nan vodou a paske lè yon nèg ou rive anba yon tonèl, ou tande yon nèg ap, ou wè yon gwoup de moun ap danse mizik banda, ou wè y ap danse kongo. Èske w vle di w la? Ou wè y ap danse dòt mizik ki genyen kòmsi, wi, ki fòlklò a, ki fè pati nou menm, fyète nou. Men lè yon nèg vini. Sa se mak fabrik nou. Wi, lè yon nèg vini mèt la, nèg la pa ni konn li, li pa ni konn anyen. Nèg la di w senpleman, li dòmi, li reve yon moun di l konsa, men kòman pou l trete moun. Epi, l ale vre, pye moun nan kase, li monte, li fè l. Men ban m di w pawòl. Kisa k gen de mal nan sa? Gen dwa gen divès bagay ke nou pa apresye. Men nou menm, sa nou pa apresye, oke, n ap kite yo, men kisa n apresye lan kilti a? Nou pa apresye anyen. Kòmsi menm lè moun nan ta fè yon bagay, sa l fè a, li vini de yon konpetans li, de bagay li, ou di se maji l ye, se sesi l ye, paske nou pa konn kisa pou nou apresye. E pou pwoblèm, youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen, nou prefere anseye Vòltè, nou prefere anseye de yon seri de moun ke Lafrans menm pa menm pale de yo menm, menm si w bezwen nan mize w pral jwenn yo, olye nou chita pou nou fè ti Ayisyen an konprann men ki kote l soti, men ki moun li ye, men sa k kilti l, èske w vle di w la, men sa nou dwe nou menm nou dwe konnen. Men ki lin pou l swiv. Ki lin pou l swiv, nou pa konn anyen.